Bonjou, bonswa tout fanatik Yvon Promo yo. Bonjou e bonswa avèk tout fanatik Yvon Prod yo. Donk, m pase salye nou aswè a, kòman nou ye? M apèn sot travay la epi yon ti fatig ou konnen. M fè yon ti kouche la epi yon bagay ki monte nan tèt mwen, m di banm bay fan yo yon ti videyo. Ou konnen Yvon renmen nou. Kòman nou ye? So, yon kesyon m ap poze avèk tout fanatik Yvon yo nèt, m bezwen nan espas kòmantè a ouvè la pou tout moun kòmante, di kisa nou panse. Kesyon se kisa l ye? Si tout fwa mwen menm mwen peye kay chak 30, chak 30 m peye kay. E mwa fevriye sa pote 28 jou. Kisa m ap fè? Ann pale timoun, ann serye. Ann serye, ann pale nan espas kòmantè a, ann ekri. M peye kay chak 30, e mwa sa pa pote 30. Sa vle di m pa dwe, m pa dwe, daprè mwen menm. Daprè mwen menm, mwen pa dwe, m pap peye, paske 30 lan poko rive. Sa se opinyon pa m. M ap tann opinyon pa nou nan kòmantè. M ap tann opinyon chak grenn fanatik Yvon Promo. Nedji, m ap tann opinyon w. Kòmante, Steven, Nedji, Steven, Absalon, Jesse, alyas Tijan. M ap tann repons pa nou tout nan espas kòmantè yo. Jonit, Niklas, Aridos, Louis. Donk m ap tann repons nou nan espas kòmantè yo. Ekri. Di m kisa nou panse. Mwen toka pou m peye kay chak 30. Entonse mwa sa pa pote 30, li pot 28. Èske m dwe peye ou pa? Paske 30 la poko rive. Se le 30 m dwe peye. 30 la poko rive. Mi gente, si yo toca pagar la casa el día 30 y este mes no tiene 30, este mes tiene 28 días, ¿qué hago? ¿Yo debe el dueño de la casa o no lo debe? Dime en el espacio de comentario. Escribe y dile el pensamiento tuyo. Que todavía yo estoy como ciego, pero no entiende ese caso. ¿Qué es lo que yo puedo hacer? Deja un comentario. Vamos a darle, Yvon Promo.